Ou t ap gentan pase avan m si manman m pa t gentan fè m avan. Poukisa? Bon! Ou pa pi granmoun ke mwen, baz. Ah, paske m pi gwo a, men. Ou pa pi granmoun ke mwen. Mwen gason, mwen tou sa manje. Mwen gason. Lè w fè manje la, gade, depi m pa pase avan, ou tou fin avèk tout bagay. Wè la, sa fè m santi la, si se ou ki ta ban m manje, ou ta fè m wont. Paske m pi gwo. Ah, monchè. M ap travay, w ap travay. Mèsi sa. Ah, sa fè m santi m pa tou pran. Manje m yo konn pi gou. E manje m yo fè w gra. Ah, men m frekan. Ah, non, sonje, ou pi piti, w ap frape m. Menm si sa, men pa tout bagay pou di m non, men. Frape m, sonje lè avan nou te vin isi. Man te di nou fè, fò nou met tèt nou ansanm, baz. M pa vle nan bay, bay, pede bay. Ki pati ye la? Bay, bay, bay. Anba m te, men, bon, m sezi m wè w la. M mache anpil jodi a la, papa. Sa yo, jodi a rive weekend. M pase anba. Ti dam t ap pale a. Men, ti dam sa, papa. Ti dam sa pa vle kanpe pale avè m. Nan, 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 li ban m ti pwojè se baz. Ay di, jan w ye la, wi, fanm nan renmen w? Pa fanm nan betiz. Fè m tande, papa. Kòman sa? W ap travay, m ap travay granmoun nan. E w ka rekile madanm mwen, mwen? Non, e sa k fè lè m ap mande w kòb, ou pa vle bay kòb, ou gon foli, ou gon foli, ou gon foli, pede bay fi kòb, m, jèn ti gason, pede bay fi kòb. Lè kay zanmi, mwen la pa ke gade mwen. Wi, bèl. Se pa nèg yo kreyòl yo pale. M panse nèg yo ayisyen. Sa gen la toujou. Ki la? Ou poze la, ou menm? La yo konnen la, m fè ti spò m. Sa k pase menm? An bay. Ey, bay. Bay sa. Mwen, m gen de nèg mwen nan zòn nan, baz. Dènyèman, m kwaze a nèg yo. M fèk kwaze a nèg yo chita anba pal. M pa konn si papa pitit, osinon se frè, m pa konn sa yo ye. Men nèg yo sanble. Ah, sa ki te sanble dèyè mwen. Oh, oh. Lè vini, Ayisyen nèg yo ye, yo pale kreyòl, paske m panse yo pa pale kreyòl. Paske lè m pati a, m tande kreyòl y ap pale. M pa konn si m byen tande, men kòmsi m tande kreyòl. Genlè pa byen tande, wi. Men yo sanble avèk Senegal, man. Men ap vini, men ap vini, men ap vini. Wè, kreyòl y ap pale. Oh, Ayisyen. Chè, e vin se pou mwen li bagay. Eseye rele nèg yo, eseye rele nèg yo. Ah wè. E, mesye. Pa se mesye, nou bagay pou li, a, Pa se Ayisyen nou ye. Sa gen la, mesye, nou anfòm? Sa gen la, patnè pa m? Wè, de ou menm sa ban m. Mesye, m panse pa Ayisyen nou ye, mesye. Kòman nou panse pa Ayisyen nou ye? Yo, ba, kisa nou pale la? Ba, nèg la ki pale. Kòman ou panse? Non, lè m fèk konn, m pa t panse sa. Poukisa? E, pitit ou? Kòman pitit? Non, de se pitit ou. A, sa ye la? Ey, se ti frè m ye. Ti frè w? E de ki w ap fè la? Menm polisye pa gen dwa pou poze moun konsa. Alo, alo, a gen, a gen menm. Ou wè dwòl baz. Nou fè sanble, nou sanble, nou sanble. Ma sa nou ye granmoun nan, ma sa nou ye, a gen, ma sa nou ye. Mesye, mesye, Nèg yo kite makak dèyè wi. Pou misye lèd depi tou pou, depi pale avèw konsa. Men ni, ma di manmanm sa, ma di manmanm sa, ma di manmanm sa, ma di manmanm sa, ale, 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 No, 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 no. Hey, Sa pi mal ke makak, monchè. Manman! Misye gon koulè mastòk. Nèg la lèd anpil wi. Mastòk. Marabou. Marabou. Wi, koulè marabou. Ki kay monchè? Bon, mwen ta renmen li dwa fè nèg joure m. Pou sesi sela. Talè, talè. M gade w. An pasan. Sa w genyen? Mwen menm m wè tèt mwen nan miwa, men an pasan. Baz, nèg yo gen rezon. Kè wi. Ou lèd anpil wi, menn.